Yon gran salitasyon a tout moun ki pral gade videyo sa. E aktyèlman la, pandan Fito fèt sot pran yon ti bagay nan yon McDonald, l ap fè nou konnen ke kisa ki rele yon jour d'aventure. Yon jour d'aventure oubyen yon ti soti espesyalize. E se kòmsi ou gen kèk bagay pou regle, men ou deside, ou di, a, jodi a m p ap ret lakay mwen non, m pral mache. Mache ou pral mache a, e paske ou gen de kote ou bezwen konnen, tankou de makèt, de mall, de airport, oubyen anpil lòt kote tou ou bezwen konnen nan yon peyi. Epi chak jou chita lakay ou, men ou bezwen konn anpil bèl kote, bezwen konn kote ki gen airport, etc. Epi yon jou chwazi, ou peye avyon, oubyen ou peye machin, ou fè taksi, nenpòt sa l ye, ou pran bis epi w ap mache pou w ka konn peyi a, pou w ka konn sa w bezwen yo. So, sa rele avantire, ou konprann? An espanyòl, yo di sa aventurar. Kòm kote w ale a, w al fè yon nouvo eksperyans ke w poko janm fè, fè ti mache, al pran pri rad, pri tenis, ou konprann? Menm pri machin tou, menm si ke w pa ta ko gen kòb la pou achte machin nan. Alò, n ap di w konsa, toujou abòne sou chèn YouTube sa, paske nou pral vini ak yon stil de videyo ki p ap mize pou jwenn yo, ou konprann? N ap toujou fè efò pou nou lage 2, 3 videyo pou ou, toutotan gen posiblite. Konprann? N ap fè efò. Pandansetan tou, gon kote la, e moun yo ap travay, kòm e pa bò isi an, e yo selebre yon bagay ki rele jou de gras, chak jedi, chak jedi nan mwa novanm nan Etazini. N ap gade èske pou n wè gen travay vrèman. Paske yo di semèn sa, e pa twò vrèman gen travay Ozetazini pa rapò de bagay jou aksyon gras la, ou konprann? Pa rapò de fèt kodenn nan. Wi, e sa m wè vrèman, pa vrèman gen travay vre. M pa wè moun ap travay pou semèn sa. Alò, toujou abòne a chèn YouTube mwen yo, mezanmi. Se sa ki pral fè nou jwenn pi bèl videyo Fito pral lage pou nou. Ti videyo, bagay ke m pral lave zye nou, konprann? M pral lave zye nou, nou pral wè lòt modèl videyo. Konprann? Sa se ti kèk ti bagay McDonald la, nòmalman. Fanatik Fito e grafik fim yo ap obsève ke m ap travay pou nou. M ap travay san kanpe. Konprann? M ap travay san kanpe. Lè m bwè yon kola, se kòmsi se nou tout ki bwè l tou. Sa k fè fòk nou pataje videyo yo, fòk nou abòne sou chèn YouTube la, paske m ap travay pou nou. Stil de videyo nou bezwen yo, fòk nou di m ni. E lè m fè l pou nou tou, fòk nou pataje l. Konprann?